Hi guys! Nan videyo jodi a, m vin pataje ansanm avèk nou yon tretman ki natirèl e senp, ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm avèk vizaj ou. Ou menm ki genyen bouton pete nan figi w, bouton yo pete epi yo vin tache, yo fè mak nan vizaj ou, ebyen tretman sa se pou ou. Si w bezwen pou figi w kapab rete byen klè, san yon mak tach ladan l, ebyen pa ezite. Pran yon kawòt, graje kawòt sa. Epi aprè ke w fin graje kawòt sa, sa ke w bezwen pou w fè, ou pral bezwen pou w koule l nan paswa, jan ke n ap gade an la, n ap pran tout ji ki nan kawòt lan. Nou p ap mete yon ti gout dlo ladan l menm. N ap pran tout ji nan kawòt lan nèt, n ap pire l byen pire pou nou kapab jwenn li jan ke n ap gade an. Epi aprè sa, n ap mete demi kiyè poud safran ladan l. Li vrèman bon, li kapab ede nou, li vrèman bon pou po nou. So, lòt bagay ankò ke nou bezwen, nou bezwen sitwon. Ou kapab itilize sitwon jòn nan oubyen sitwon ki vè la. Li pa yon pwoblèm ditou. N ap pran yon bò sitwon epi nou pran tout dlo ki nan sitwon an. Aprè sa, n ap melanje yo ansanm avèk lòt bagay sa yo. E lòt bagay ke nou bezwen ankò se pat. Ou ka itilize nenpòt lòt pat ke w genyen. Li pa yon pwoblèm ditou. N ap pran apeprè demi kiyè pat, jan ke n ap gade an. Epi n ap melanje l nan tretman sa yo. Asire ke nou bat li byen bat, epi lè ke tout bagay yo fin fonn ansanm jan ke n ap gade an, w ap aplike l nan vizaj ou. Ou ka fè tretman sa 5 fwa pandan semèn nan, w aplike l nan vizaj ou epi pase krèm ke ou prefere nan figi w. Aprè sa, w a pote nouvèl ban nou kòman ke ou santi yon rezilta ki pafè. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!